Alo, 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 zanmi m yo. Ayiti an danje. Lame Bsap, ajan Bsap yo an danje. Kote aktyèlman la, jodi madi ki se 7 novanm, kote lame dominiken anvayi pèp Wanament la. Zam nan men, m santi m fache. Kote m ye a m fache. Lame a, lame dominiken pa gen dwa moute sou teritwa Ayiti a, hein, hein. Hein, vle pa vle kanal la pap kanpe. Nou vle entimide pèp ayisyen an, hein, aktyèlman la, bagay yo konplike nan men ajan Bsap yo Ayiti. Jodi madi 7 novanm 2023 kote lame dominiken pwente zam sou lame sou ajan Bsap yo. Kote polis Dayiti yo? Kote polis Dayiti yo? Hein kote nou? Kon sa nou vo nan peyi a? Sèl ti ajan Bsap nou kite kanpe anfas lame dominiken. Kote nou? Bann souf nan tchou. Kote nou? Sèlman ajan Bsap yo ki anfas avèk pèp Wanament lan ki anfas lame dominiken an. Lame dominiken prete zam sou ajan Bsap yo. E m fache. Nou menm pèp ayisyen an nou mobilize, an nou mobilize. Vle pa vle KPK, kanal la pap kanpe. Pe enpòt, lame dominiken prete zam sou popilasyon Wanament la pa ebranle. Se yon fason y ap fè pou yo entimide nou, pou nou kanpe kanal la. Vle pa vle, kanal la pap kanpe. Nou pa pral manje fatra nan men dominiken ankò. An nou tout mobilize. Mezanmi chapo ba pou ajan Bsap yo ki kanpe, ki pa menm gen yon bon zouti pou de gè nan men yo. Ke Lame dominiken anfas yo prete zam sou yo. Mezanmi, tout ayisyen konsène, tout ayisyen konsekan, fòk bagay sitiyasyon sa fè nou mal. Hein, 2 machin lame, zam nan men, an prete sou popilasyon Wanament la. Sa pa fèt. Sa pa fèt. An nou tout mobilize KPK, vle pa vle kanal la pap kanpe, fòk kanal la fèt, fòk pèp Ayiti jwenn manje pou yo manje, fò pitit pèp la jwenn manje ki pou yo manje. Vle pa vle, lame dominiken, abibi, vle pa vle kanal la ap fèt, kanal la pap kanpe. Sa fè tris, mwen fache. Sa fè tris anpil, sa fè m mal. Hein kote lame dominiken prete zam sou pèp wanament la sèl ti ajan besap ki kanpe kap defann peyi a hein sèl ti ajan besap kote nou polis ayiti yo kote nou hein nou kite sèl pèp wanament la sèl ajan besap kap goumen hein sèl ajan besap kap goumen avèk avèk lame avèk lame dominiken. Sèl ajan besap kap goumen avèk lame dominiken hein pito yo kraze pito yo kraze polis la yo ranplasel pa ajan besap sa nou vo sa nou vo nan peyi dayiti sa nou vo hein sa nou vo fè kidnapin sèlman bloke peyi hein fè kidnapin kraze peyi fè lekòl pa ouvri sa nou vo. Jodi madi 27, jodi madi 7 novanm, 7 novanm lan sa nou vo. Men, men ajan Bsap yo mele anfas a dominiken, yo prete zam sou yo, sa nou vo. Hein, sa nou vo. Kote polis Ayiti yo, kote polis yo, sa nou vo nan peyi a. Pito yo kraze nou, yo ranplase nou pa Bsap. Pito yo kraze polis menm jan nou te kraze lame dayiti se pou yo kraze polis la yo ranplasel pa am pou yo ba pou yo bay ajan besap plas la plas nou pa nan peyi a plas nou pa nan peyi a politisyen yo plas nou pa nan peyi poli polis ayiti yo kote nou bon m pa wè nou jounen jodi en kote nou ye jounen jodi madi 7. Novanm lan kote nou ye m pa wè nou sèl ajan besap yo m wè ki sou fontyè a ki sou ki ki sou ki wana ki wanament la en a en la lame en dominiken mete zam prete zam sou ajan besap yo nou pa kanpe sa nou vo nan peyi dayiti sa nou vo sa nou fout vo kraze polis dayiti ranplasel pa besap. Tout pèp Ayisyen mobilize, mobilize, mobilize. Nou pa ka kite ajan BSAP pou kont yo. Kote polis Dayiti, kote moun k ap gouvène peyi a, hein? Nou kite Dominiken anvayi pèp Wanament la. Nou kite pèp Dominiken anvayi pèp Wanament la, elikoptè anlè tèt yo, zam pwente nan men yo. Li lè li tan pou sa fini. Mwen fache. Mwen fache atò. Mwen fache. Li lè li tan. Bann souf nan tchou, bann ti grangou. Polis Dayiti kote nou, m pa wè nou kanpe avèk ajan BSAP kote nou, se pou yo kraze polis la, yo ranplase l pa BSAP. E pa sèl nou menm ki pitit peyi Dayiti, nou se pitit peyi a tou.